Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote nouvo videyo sa pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral pale w de ki danje ki genyen nan debouche boutèy avèk dan ou. N ap raple w, ou sou chanèl Konesans Zoom nan, yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, de kòmansman jiska lafen. Men n ap mande w, si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral pataje konesans avèk ou. Anpil nan nou gen abitid pou n debouche boutèy avèk dan nou. Men èske w te konnen ke pratik sa li gen anpil konsekans sou dan w? Ben nan videyo jodi a, nou pral aprann ansanm poukisa ou dwe sispann avèk pratik sa. Dan an gen yon kouch pwoteksyon sou li ki rele emay. Se pati ki pi di nan kò a. Akoz de pati sa ki trè di sou dan an, nou konn gen tandans ke nou ka fè kinenpòt sa nou vle avèk dan nou. Men atansyon! Kontrèman avèk lòt tisi nou gen nan kò nou yo, ki ka geri pou kont yo aprè yon blesi oubyen yon frakti, dan nou pa gen kapasite sa a. Pa egzanp, si w fè yon ti blese nan lang ou, aprè kèk jou, li ta dwe sikatrize pou kò l. Men si se dan w ki kase oubyen ki fele, li p ap ka geri pou kò l san entèvansyon yon medsen. An jeneral, bwason nou konsome yo, se bouchon metalik ki bouche yo. Bouchon sa yo, se yon derive de asye yo ye. Asye a, se alyaj fè ki pi di ki egziste a. Chak lè nou peze dan nou sou yon bouchon boutèy, se kouch pwoteksyon ki sou dan nou an nou mete an kontak avèk asye sa a. Kidonk nou ka konprann kijan bouchon sa yo rezistan. E konsa, yo egzèse yon gwo presyon sou dan nou nan lè n ap eseye debouche avèk dan nou. E a chak fwa nou fè yon aksyon parèy, nou andomaje kouch pwoteksyon sa a ki te la pou pwoteje dan an. Lè sa a nou rann dan an pi vilnerab, nou vin frajilize dan an san nou pa rann kont. Lè konsa dan yo pral fele, gen posiblite pou nou wè dan ki fele yo vin ap kase ti kal pa ti kal nan bouch nou. Konsa tou, nou ka rete konsa epi nou wè dan an li fann epi li fè plizyè moso nan bouch la. Gen risk pou nou santi dan an vin sansib epi ba w gwo doulè. E konsa tou, yo kapab souke jouk nou pèdi yo. Pou n kenbe bouch nou an sante, nou dwe evite pratik sa a. Dan yo pa fèt pou nou debouche boutèy avèk yo. Toujou itilize yon kle ki fèt pou sa. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a li te itil ou nan yon fason ou yon lòt. M ap ankouraje w pa fè sa w wè nou sot site la yo, paske sa a li pa bon pou dan nou. N ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Fidèl abòne nou yo, mèsi anpil pou travay sa n ap fè pou nou an e kenbe la. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.